Ale wi. Valix. Aksyon! Oh, li gen tan li poko sòti menm. Journal la pitit. Wè foto banm wèl. Non, ti gason an pa gen smartphone pitit. Oh, li pa menm gen telefòn li menm pral sot avèl, ou gen pou wè son kokorat wi. M pa kwè Nathalie ta fè yon erè konsa mezanmi. Medam yo gen. Ou pran twòp tan. Ou pran twòp tan bagay la. Kounya yo oblije fè m, li fè m rete diferan paske m pa konn. Ou pran twòp tan pou reponn. Se mwen ta pale. Se li ki pale wi. M manke di sa la lè li di a m pa kwè Nathalie. M bliye sa. Nathalie tou kenbe behind the scene yo. Wi oh, nou bezwen yo. Ale, sa n pèdi ladan la. Fò nou pale len dèyè lòt, pa kite espas vid. Ban m wè, Sara, Nathalie, Liline, Nathalie, Sara, Liline, Nathalie. Epi kou l fin pale, se lè sa m pral di konsa se pa byen materyèl ki konte a. Medam, byen ke m poko konn li, poko konn non an, byen, men se pa byen materyèl la non ki konte. Se edikasyon ak respè. Ok, stand by. Sa ka rive gen bon background. Pa bliye background lan. Pa bliye background. Background, background. Ok, stand by, silans silvouplè, fèmen vòt le dan. Mèt limyè a twòp, mèt fè ti kalme. Vwala. Ou alèz. Ah, ok. Stand by. Aksyon. Oh, li gentan envite w sòti menm. Jan w tande m di w la pitit. Wè foto l montre m li non. Ti gason an pa gen smartphone Liline. Oh, li pa menm gen telefòn menm epi w pral sòti avè l. Ou gen pou wè son kokorat wi. M pa kwè Nathalie ap fè yon erè konsa mezanmi. Atche. Bon medam ban m di nou byen. Byen ke m poko konnen ti tonton an men kite m di nou. Se pa byen materyèl ki konte. Se edikasyon ansanm avèk sajès moun nan ki konte. Ak respè, li respekte m. Dayè m wè l s on moun ki trè trè edike. Epi w pa janm konnen, li ka gen bon background, ou pa janm konnen. Men, Sarah Jean, ou pa ka fè anyen nan mond sa nan zanmi m. Se vre w ap chèche yon bon gason ki byen edike, ki pou respekte nou, men. Li t ap byen ale, jis jere sa. Nou ka antre, antre mele, antre mele. Non, ou pa oblije Men pran yon moun sou po bonda l pa ladan l. Men pran yon moun ki sou po bonda l pa ladan l non. Tande m, tande m. Ok. Wè. Kòman l ap byen pase l fè yon bagay la menm. Sa medam yo di yon bagay. Epi nou sispann youn vle yon pati. Ou wè l te, ou wè li, li te ka tou pran, li te ka tou pran l wi. Kon Sendy vre. Kote Sendy? Li pa ka rantre. Kot Sendy? Wi, depi nou wè depi nou wè kanpe, rantre yon koze nan menm nan menm Yeah. Epi la vin sonje. Epi w di ah, sa Sarah di a se vre. Sa panse Sarah se esplikasyon pa l. Ok, men l ap sonje l fwa sa. Ann ale, stand by, let's go. E gen ankò. Ou prè? A zewo. N ap byen pase, n ap byen pase. Nou anfòm? Èske n anfòm? Wi. Ok, stand by. Nou anfòm? Si nou anfòm. Èske n anfòm? Wi. Aksyon. Oh, li gentan envite w sòti menm. Jan w tande m di w la pitit. Wè foto ban mwen. Ti gason an pa gen smartphone li li. Oh, menm yon bon telefòn li pa genyen menm epi w pral sòti avè l. Ou gen pou wè son kokorat wi. M pa kwè Nathalie ap fè erè konsa pitit mezanmi. Medam kite m di nou byen. Byen ke m poko konnen ti tonton an, men m pa kwè se byen materyèl ki konte. Se edikasyon moun nan resevwa, respè, fason l trete moun se sa ki enpòtan. Dayè m wè l byen edike, ou pa janm konnen tou. Li gen dwa gon bon background, ou pa janm konnen cheri. Men, san lajan ou pa ka fè anyen nan mond sa non zanmanm. Se vre n ap chèche yon bon bo gason ki byen edike, ki pou respekte nou, men pran moun sou po bonda l pa ladan l non papa. Bon, jiskaprezan sa a se esplikasyon pa li. Si w tande Nathalie di w li trè cool, li trè saj, se paske l enterese. E pa kab moun Bondye te sere pou li. Depi kilè Nathalie t ap priye pou Bondye te reponn li konsa? Mwen ti fi sa pa janm pa sou ranse. Ann pale bagay serye medam. Bon ok. Èske m dwe soti avè l la oubyen m dwe fè kapris toujou? Bon, sòti avè l epi chèche konnen kiyès li ye. Ok. Jiskaprezan m tande n ap pale de pran yon vè. Piga w leve w pa konn ki bò w te dòmi. Oh oh. Liline, mwen menm ou konnen ki fasil konsa? Mwen menm Nathalie? Ha! Antouka medam, nou gou wi. M ale, m ap rele nou pou m di nou sa k tonbe. Byen, ok. M prale. Ciao. Ou pa tande misye sa nan mikwo a non. Misye nan mikwo a byen rèd. Lè l ap leve, leve mikwo a dèyè. Leve mikwo a anlè monchè. Epi depi pou sa se mwen ap gade. Pou yo pa wè blese a. Ay chita ankò, ay chita ankò. Ban m pran leve sòti a. M bliye ba misye, m bliye ba misye kou a vre. Leona. Vini, vini. Gade, gade. Leona. Ke sa menm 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 mesye. A toujou wi kò pa frape nèg humm. Men fò te deja wè sa menm. Gade, twòp bouch ap pale an menm tan tande. Se pa fwòt ou non. Ok, ann ale. Medam nan fon ti bagay dèyè a la. Èske w ap pran m Non, ou bon la, mwen rete la. Fò nou fon ti zen lè kaka fin leve. Di dènye pawòl la pou ale a tande. Aksyon! Fraz la chape. Fraz la se ou li konn sa ki fasil konsa la. Ok, ok. Stand by. Aksyon! Mwen ou konnen ki fasil konsa Lili. Antouka m pa okipe w. Nou gou wi. Antouka m ale. M ap rele nou pou m di nou sa k pase. Ciao! Sa w panse de sa m di Nathalie a? M byen pale wi. M dakò. Antoulèka, n ap swiv li pou nou wè kisa l ap pote pou nou. Kòm li te gen pou l tounen pou di nou sa k pase. Ok, dakò. M pa rete non. Ok cheri. San bizou menm. Anmwey! Bon, mwen, dènye pati a, leve Gade tounaj, gade tounaj, gade tounaj, gade tounaj. Tounaj la rèd, tounaj la rèd.